Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, Marabou Freight pote koli soti Etazini rive Ayiti. Men nou menm k ap kòmande Lachin, ke se swa sou AliExpress, Alibaba, oubyen eBay, pa gen pwoblèm. W ap bay adrès Marabou Freight kòm adrès livrezon, kòm shipping address. Lè nou resevwa koli w yo lan Marabou Freight Florida, n ap fè yo rantre Ayiti pou ou, swa pa avyon, swa pa bato. Pou plis eksplikasyon, ekri nou sou WhatsApp 509 47 57 57 57. Kèlkeswa kote w ap achte a, Marabou Freight kapab toujou sèvi w. Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou w kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou w kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.